Seguro desemprego. Seguro desemprego a nou vini pou nou detaye ansanm avè w, pou nou fè w konnen kisa li ye, kiyès moun ki gen dwa ansanm avèk li, apati de konbyen tan de sèvis w ap gen dwa ansanm avèk sa ki rele seguro desemprego a, e ki fason pou w fè pou w kapab fè demand avèk seguro desemprego a. Pa bliye, ou menm ki nouvo sou kanal mwen an, ki poko abòne avèk kanal YouTube sa ki ap fè yon travay m panse ki ta sipoze enpòtan nan zye chak grenn Ayisyen k ap viv sou teritwa Brezil lan. Si w poko abòne avèk kanal nou an, n ap mande w nan moman sa menm, abòne avèk kanal nou an, epi kòmante videyo nou yo, pa bliye gade tout videyo nou paske nou gen plizyè videyo nou fè, n ap kite link videyo nou fè ki pale tankou lè yo revoke w nan travay, ki dwa ke w genyen, n ap kite link lan pou ou nan deskripsyon videyo an. Si toutfwa ou menm ou nouvo, ou pa ta gentan, ou pa ta ko gade videyo sa, n ap envite w al gade pou w kapab konnen dwa w depi w ap viv sou teritwa Brezil lan e w ap travay nan peyi an, ou ta sipoze konnen dwa w. E souvan yo gade nou kòm inyoran ki pa konnen dwa nou ke nou genyen pou nou reklame anndan yon sektè kote ke n ap travay, yo trete nou nenpòt ki fason. Men apati de moman ou, mwen menm, Steeve, zanmi w, konfrè w, ayisyen parèy ou k ap viv sou teritwa Brezil lan, pran inisyativ pou l fè videyo, pou li kapab pataje ansanm avèk nou ti limyè ke li genyen, ti nosyon ke li genyen nan sa ki gen rapò avèk lwa travay nan peyi Brezil, m panse ki ap itil nou chak grenn ayisyen ki ap viv sou teritwa sa. Yon sòt de benefis sosyal, yon sòt de benefis tanporè ke gouvèneman federal lan mete an plas nan fason pou pwoteje yon anplwaye ki ta rive nan pozisyon ki pèdi travay li. Yo ba w yon peryòd de 5 mwa pou w kapab, pandan peryòd 5 mwa sa a, yo ba w yon sòt yon asistans sosyal ki se seguro desemprego a pandan 5 mwa. Yo soutni w avèk yon salè ki pa sipoze pi piti ke salè minimòm nan, kòm nou konnen l nan peyi a. Nan moman an, salè minimòm nan li se, li te 900, li te 956 reyal, men depi mwa janvye 2019, li pase a 990, 998 reais. Egzakteman. Li pase de 956 a 998 reais ki se salè minimòm teritwa sou tout Brezil, se salè minimòm nasyonal. Men sa ka rive ke w ap travay, w ap touche 1500, w ap touche 1600, w ap touche 1200, 1300 reais, men sa se salè bazik li ye. Sa se salè bazik. Salè ke ou touche le mwa, kòmsi lè yo ba ou pagamento a, ou wè kantite kòb ou touche pou mwa, se pa li menm ki salè minimòm nan. Salè minimòm nasyonal sou tout teritwa Brezil lan, aktyèlman, li se 998 reais. Avan, nan ane 2018, li te 956, apati de janvye 2019, li pase de 956 a 998 reais, ki se salè mi. Kiyès ki gen dwa ansanm avèk seguro desemprego? M kapab di ke tout anplwaye gen dwa avèk seguro desemprego. Men nan tout ka nou konnen gen eksepsyon, e pa vre? Men nou kapab di, nan moman kounye a, m pral site pou ansanm ak, pou ou moun ki gen dwa ansanm avèk seguro desemprego yo. Moun ki gen dwa yo se tout anplwaye ki nan espas de 18 mwa ki rive travay avèk kanè travay yo siyen pandan 12 mwa ki ekivo avèk 1 an de travay, 1 an de sèvis. Si tout fwa ou se yon anplwaye, ou genyen 12 mwa avèk kanè travay ou siyen nan yon peryòd de 18 mwa, pou fè premye demann avèk Seguro Desemprego, fòk ou antre andedan kad sa. Fòk andedan kad sa ou fème. Sa vle di, si tout fwa ou travay pandan 1 an de sèvis avèk kanè travay ou siyen ou fè 12 mwa, yo ta rive revoke w nan travay, w ap genyen dwa avèk Seguro Desemprego. 1 an de travay, 1 an avèk kanè travay ou siyen, sa ta rive ke yo ta revoke w nan sèvis ou, ou pral fè premye demann Seguro Desemprego, ou gen dwa avèk Seguro Desemprego paske premye espas lan li mande fòk ou genyen 12 mwa avèk kanè travay ou siyen pou kapab fè premye demann Seguro Desemprego. E dezyèm fwa ou kapab fè demann avèk Seguro Desemprego, kantite tan an li vin diminye, li pa 12 mwa ankò. Li pa 1 an. Ou fè dezyèm demand si toutfwa ou t ap travay deja, yo revoke w, ou fè yon premye demand seguro desemplego, ou te benefisye de benefis sa, ou te jwenn aksè ansanm avè l, e nan dezyèm fason ou vin rejwenn yon travay, le moman ou rejwenn yon lòt travay, kounye a, si aprè nan dezyèm travay ke w vin jwenn nan, yo vin revoke w ladann ankò, ou genyen yon peryòd de 9 mwa pou w t ap travay avèk kanè travay ou siyen. Si w ap travay avèk pandan 9 mwa avèk kanè travay ou siyen nan dezyèm kontra travay ke w genyen avèk nenpòt lòt antrepriz lan, le moman ou yo ta vin revoke w ankò, w ap gen dwa ansanm avèk sa ki rele seguro desemplego a ankò. Twazyèm fwa, si toutfwa pandan yon dezyèm antrepriz ou ta ap travay, yo ta vin revoke w, ou vin jwenn yon twazyèm travay, e aprè twazyèm travay la ankò yo ta vin revoke w, w ap bezwen 6 mwa avèk kanè travay ou siyen, aprè 6 mwa kanè travay siyen, w ap gen dwa avèk yon twazyèm demand benefis sa a ankò ki rele seguro desemplego. Pa bliye, m fèk sot di nou, premye fwa w ap fè demand avèk seguro desemplego, w ap bezwen genyen yon kantite tan minimòm de 12 mwa de sèvis, 12 mwa avèk kanè travay ou siyen. Nan dezyèm demand seguro desemplego a, w ap bezwen yon espas de 9 mwa avèk kanè travay ou siyen. E nan twazyèm demand lan, pou rive ensidsuit, m pa ko konnen pou katriyèm avèk senkyèm demand ke ou ka, ki fason ou kapab fè pou antre an pwosesis avèk demand seguro desemplego a. Men twazyèm fwa ou pral fè demand avèk seguro desemplego, w ap bezwen yon minimòm e maksimòm de tan avèk kanè travay ou siyen ki se 6 mwa. Ok? E anplis, pou fè dezyèm demand lan, apre chak demand sa yo, gen yon kantite de tan, yon espas de tan ke gouvèneman li menm li mande. Premye demand lan, ou fè l nan yon espas, nan moman ke ou pral fè dezyèm demand lan, fòk genyen yon ekivo de 16 mwa ki separe de peryòd sa yo. Premye peryòd la nan moman ke ou fè demand lan, pou fè dezyèm demand lan, byen ke w ap bezwen 9 mwa avèk kanè travay ou siyen, men fòk gon espas de 16 mwa ki separe de peryòd ke ou pral fè dezyèm demand lan. E li aplike tou pou twazyèm demand lan. Nan twazyèm demand lan w ap bezwen 6 mwa avèk kanè travay ou siyen, men fòk ou genyen yon espas de 16 mwa ki separe dezyèm demand seguro desemplego la ansanm avèk twazyèm demand ou. Si w ap travay, sa ta rive, yo ta revoke w kon justa causa, ou revoke pa justa causa, Infelizmente, malerezman, ou pa gen dwa avèk seguro desemplego. M gen pou m fè yon videyo pou m eseye detaye ansanm avèk nou ki fason, kisa ki justa causa, ki lè yo kapab revoke yon moun avèk justa causa. Men m ap fè yon pwochèn videyo pou m ka pale nou de sa. Si yo revoke w kon justa causa, ou p ap gen dwa avèk seguro desemplego. Gen plizyè lòt benefis ankò, gen plizyè lòt dwa ke w p ap genyen lè yo ta revoke w avèk justa causa. Ou p ap gen dwa avèk seguro. Gen lòt moun ankò ki pa gen dwa avèk seguro desemplego nan moman ke ou pidi kont, nan moman ou pidi demisyon. E nou menm Ayisyen nou konnen l konsa, lè ou desiyen kanè w. Lè w desiyen kanè w, ou pa gen dwa ansanm avèk seguro desemplego. Seguro desemplego se si e sèlman si ou revoke sem justa causa, san juste koz, la ou gen dwa, se konpayi an ki pran desizyon, patwon an pran desizyon li revoke w, ou gen dwa ansanm avèk seguro. Fason ou kapab fè pou fè demand avèk seguro desemplego. Nan moman ou yo libere tout guia yo ba ou, nan moman ou fè aserto a ansanm avèk antrepriz la, pa egzanp, antrepriz la revoke w, epi li fè aserto ansanm avè w, nan aserto a se kisa? Se nan moman ke antrepriz la, li libere tout dokiman yo ba ou, li libere tou lè 2 guia yo ba ou, li guia FPGTS ou, nan moman li libere kòb ou genyen nan caja ki se fon de garanti ou genyen nan caja li libere l, li ba w papye pou w kapab ale nan bank lan pou w kapab pran kòb sa, l ap libere tou guia seguro la ba ou. Men pa bliye, m te di, si pafwa se premye demand seguro ou, fòk ou genyen pi piti 12 mwa avèk kanè travay ou siyen pou w genyen dwa avèk benefis sa. Le moman ou aserto a fin fèt, ou gen. Ou gen dwa pou enkaminhar, pou, tankou jan konn di la, pou dar abertura nan seguro-desemprego a. Ou gen dwa pou ale pou ouvri seguro nan menm jou a. Men konsa tou, si toutfwa ou pa vle pou ouvri seguro lan, ou genyen de 7 a 120 jou pou ouvri seguro lan. Si w kite pase espas de tan sa yo ba ou ki se 7 a 120 jou ke leta bay lan pou w ta ouvri seguro lan, ou pa ouvri l, lè ou fin kite tan sa pase w ale se ouvri l, ou p ap jwenn dwa sa ankò. Ou p ap ka ouvri seguro lan. E genyen tou anplwaye domestik yo. Anplwaye domestik yo, nou kapab konprann ki lè yo di yon moun se yon anplwaye domestik. Moun sa yo, ki fè jan de travay sa yo, yo genyen de 7 a 90 jou pou yo ouvri seguro yo nan moman ke yo ta revoke yo nan travay. Yo genyen de 7 a 90 jou. Men kounye a, ki fason ou kapab fè pou fè demann sa? Li fèt sou diferan fason, diferan fason. Premyè fason an genyen yon, ou ka moute sou Google si w ap fè l online, gen yon sit ki se SAA. Ok, ki se SAA, ki se Sistema de Agendamento do Governo Federal. Konsa tou, gen yon seri de eta isit lan, ou sèlman pran telefòn ou, ou fè 158, ki se 1 5 8, ou konpoze nimewo sa a, epi ou fè apèl lan, w ap jwenn yon moun ki reponn ou, epi w ap fè agendamento a ansanm avè l online. Men otrefwa, te gen yon posiblite ou te kapab sèlman nik nan moman ke yo fin libere w papye yo, ou pran papye yo, ou leve yo, ou ale nan yon biwo kote ki genyen SINE, ou ale nan biwo SINE yo, epi yo ouvri seguro lan pou ou. Yo ouvri seguro lan pou ou, men premye pasè la, ou ta sipoze touche l nan yon espas de 30 a 44 jou. Se sa ke m aprann ke yo di. Premye pasè la seguro desemprego la ta sipoze touche l nan yon espas de 30 a 44 jou. Mwen pa yon avoka, mwen se yon etidyan an administrasyon. M ap chèche enfòmasyon pou nou, m ap aprann plis, m ap fè videyo pou m kapab ede kominote ayisyèn. Paske souvan nou sibi, mwen menm mwen sibi, m konn yon pakèt lòt frè m, lòt zanmi m k ap sibi, ki te pa, ki pase, k ap pase yon pakèt sitiyasyon difisil, sitou paske yo konnen nou se etranje. Nou pa konnen lwa travay la. Mwen menm m pa konnen tout lwa travay la paske m pa yon avoka. M pa gen yon lisans, m pa diplome nan liy sa pou m konnen tout ti detay ki egziste. Men ti sa ke m konnen an, ti sa ke yo aprann mwen an, m pataje l ansanm avèk nou. M ap pataje l ansanm avèk nou, nou menm, nan optik pou nou ede m toujou chache enfòmasyon pou nou, toujou fè videyo pou m ede kominote sa, paske nou anpil sou teritwa Brezil lan, toutotan ke n ap viv, n ap fè pitit, epi konsa tou kominote nou ap grandi. M ap mande nou, si toutfwa ou poko abòne avèk kanal YouTube mwen, abòne ansanm avèk kanal YouTube mwen. Pataje videyo sa yo. Envite yon lòt zanmi w gade videyo a. Konsa li menm tou l ap pataje videyo a. E plis Ayisyen kapab wè videyo sa. Konsa n ap aprann epi yon bon jou, kisa ki ka di konbyen Ayisyen kapab jwenn opòtinite pou gen limyè nan sa ki rele lwa travay sou teritwa Brezil la. E y ap konnen kisa ki dwa yo, kisa ke yo genyen pou yo defann, kisa yo merite nan moman ke y ap travay nan yon antrepriz, apati de tèl moman yo konnen y ap gen dwa avèk tèl bagay, nan tèl moman y ap gen dwa avèk tèl bagay. Kòmante videyo nou yo, kite sa ke ou menm ou ta renmen konnen. Si toutfwa w ap travay, ou gen yon dout, e si videyo a ap pase tou gen bagay ou pa twò fin aklè sou li, kòmante. Kite kòmantè a pou nou. Nou menm n ap wè kisa ke ou bezwen, e konsa n ap fè plis rechèch, n ap aprann epi n ap fè videyo pou nou kapab eklèsi w kote ke ou genyen dout la. Konsa, m ap toujou rete fidèl ansanm avèk nou, m p ap janm sispann fè videyo pou enstwi nou, pou ede nou, pou aprann nou yon seri de bagay ki gen yon fas ki kache pou nou kòm etranje sou teritwa Brezil la. Mèsi, m konte sou patisipasyon nou chak ki pral gade videyo sa, ki pral pataje l, ki pral kòmante e konsa tou ki p ap bliye abòne avèk kanal mwen an. Envite plis zanmi w vin abòne avèk kanal lan, konsa n ap ede kanal mwen an grandi. Merci, à la prochaine.